Chak tan bagay sa fèt nan figi li, li pa ka wè yo, li di konsa ke l ap retounen. Pawòl nan Lik nou sot li a, se Jezi ki di l ansanm avèk bouch li. Li di konsa ke w ap tande gè, la, nasyon ap leve kont nasyon, youn ap atake lòt, but let me tell you guys something, kite m di nou, bagay sa, lè l rive ankò, m ap parèt sou nou. Paske l te fèt, mwen kraze tè a avèk dlo, Sodòm avèk Gomò fè l, mwen detwi yo. Amèn, alelouya. Sodòm avèk Gomò fè l, mwen detwi yo. Maten an nou pral wè ki bagay li ye. Mwen vle w konnen ki sa l ye ke Senyè a t ap pale. Tan Lo. Ann nou ale nan Jenèz 19 vèsè premye pou n wè sa k te pase nan tan Lo a. Lè l di menm sa k te pase nan tan Lo ap pase. Nou remèsye Lesenyè pou sa l fè pou nou e pou sa l ap fè pou nou. Nou pral kòmanse a mesaj pawòl de Dye. Men tit mesaj nou. Tit mesaj nou jodi a se Sodomites. Tèks la soti nan Lik 17 vèsè 26, vèsè 26 a 29. Lik 17, vèsè 26 a 29, m ap mande nou pou nou kanpe silvouplè pou nou kapab li tèks la. Luke 17, let's stand up for the word of God. Luke 17, verse 26 to 29. I'm gonna read it in English and after that I will read it in Creole. M ap pral li l an anglè, apre sa m ap li li an kreyòl. Just as it was in the days of Noah, so it will be in the days of the sons of men. They were eating, drinking, and what? Marrying. And marrying and being given in marriage until the day Noah entered the ark, and the flood came and destroyed them all. Verse 28. Likewise, just as it was in the days of Lot. We're going to talk about that today, days of Lot. They were eating and drinking, buying and selling, planting and building. Verse 29. But on the day when Lot went out from Sodom, fire and sulfur, we're going to talk this morning about sulfur fire, okay? Rained from heaven and destroyed them all. Verse 30, which is the last verse. Even so it will be in the day of the Son of Man is revealed. Vèsyon kreyòl la, moun kreyòl mwen yo, ann nou li ansanm. Sa ki te rive nan tan Noye a, se sa k ap rive tou lè jou a va rive pou moun Bondye voye nan lachè a va vini. 27, Moun t ap manje, yo t ap bwè, moun t ap marye, yo t ap marye pitit fi yo, se konsa tout bagay te ye jouk jou Noye te antre nan gwo batiman an. Amèn. Lè inondasyon an fèt, li touye yo tout. Vèsè 28. Sa ki te rive nan tan Lo a, nan tan Lo a, maten an m pral wè avèk nou nan tan Lo. La va rive menm jan an tou, moun t ap manje, yo t ap bwè, yo t ap achte, yo t ap plante. Nou pral pale de kijan de plante, lè yo di plante a, kisa yo t ap fè ki plante a. Oke? Yo t ap bati, men jou Lo te soti kite lavil Sodòm lan, dife souf, nou pral pale de dife souf, grennen sot nan syèl la tankou lapli tonbe sou yo tout, yo tout yo te peri. Bese tèt nou. Father, we thank you, we bless your name, we bless your mighty name. Lord, use me to preach your word this morning. Papa, itilize m pou m preche pawòl ou maten an. Ou konnen sa pèp ou a vle tande, mwen menm mwen pa konnen, men ke ou va gide mwen pa Sentespri ou. In Jesus' mighty name I pray. Amen. You may be seated. Ou ka chita kounye a. This morning, maten an nou vle pale ou de tan Lo a. Kisa k te rive nan tan Lo? Konprann byen, Jezi, Farizyen yo poze l yon kesyon. Yo mande Jezi, Kilè wayòm nan, gouvènman an, kingdom Bondye a ap vini? Jezi di yo, Wayòm Bondye a se pa yon wayòm ki pral vini kòmsi lè l vini la, w ap wè l men l vini. Li di, non, wayòm nan li nan mitan w, li andedan w. Sa se Jezi ki t ap pale a Farizyen yo. Lè fini li vire fas li sou disip li yo. Li di disip yo konsa, M ap di nou yon bagay, lè mwen menm m ap retounen, li p ap yon sipriz, paske tout zye va wè mwen lè m ap retounen. Li di konsa ke ou wè menm jan an gon zeklè ki fèt nan syèl la, li soti nan yon pwent, l ale nan yon lòt pwent, amèn alelouya, tout moun ka wè li, Se avèk disip yo, li retounen, li pa gade Farizyen yo non, kounye a li gade disip yo, li di, menm jan lè zeklè a fèt nan syèl la, soti nan yon pwent l ale nan yon lòt pwent, tout moun wè li, se menm jan tou lè mwen retounen, lè sa a tout moun va wè m. Li di, konprann byen. E se mesaj sa a li kite pou nou tou. Konprann byen. Menm si yo ta va di nou, men Jezi ann Afrik, pa ale. Menm si yo ta va di nou, men Jezi tounen li Larisi, pa okipe yo. Menm si yo ta tounen ta va di nou, men Jezi tounen sou tèt mòn kabrit Ayiti, pa ale. Se pa mwen menm. Paske lè m retounen an mwen menm, tout zye va wè m tankou yon zeklè ki soti nan nò k ale nan sid nan syèl la. Amèn, byeneme? Amèn! Amèn! Pawòl Bondye di nou nan Matye 24, vèsè 7. Vèsyon anglè a di, For nation will rise against nation and kingdom against kingdom, and there will be famine, pestilence, and earthquake in various places. Nan vèsyon kreyòl la di, Yon pèp pral leve goumen ak yon lòt pèp. Sa yo se siy de fen an lè yo rive. Li di konsa ke yon peyi va atake yon lòt peyi. An nou kanpe la. Nan yon peyi atake yon lòt peyi, nou gen yon gwo atak ki fèt la pandan m ap pale avèk ou la. Nou fè nouvèl, nou wè bagay yo, ou genyen Larisi ki antre Ukraine. Vladimir Putin rantre, se sa a wi la. Li di w, sa vle di ke m ap montre nou sin lafen yo kote nou ladan li. Li di la a, yon peyi va leve atake yon lòt peyi. So Vladimir Putin leve atake peyi a e kounya la yo nan siti a la a, y ap atake Kèv ki se vil la e kote prezidan an li menm se la li rete. Men prezidan an li fè yon deklarasyon, li di konsa ke li p ap bese lèzam. Mwen tande Putin fè yon deklarasyon, Putin di, mesye lame yo, nou la wi, nou nan siy ki nan dènye tan an, yon peyi va atake yon lòt peyi. Putin di, mesye lame yo, silvouplè, m ap rantre sou nou kanmenm. Jete lèzam, bese lèbra pase m ap rive sou nou. Yon fason, pase l konnen lè l antre dega pral fèt, pase fòs pa l la an plis, an kantite yo an plis pase mesye Ikrèn yo. Men mesye ki an Ikrèn yo menm yo di konsa ke yo p ap bese lèbra, prezidan an di li p ap bese lèbra, men aktyèlman m ap pale avèk ou la, nouvèl la tris, se sad pou w ap gade sa k ap pase nan lemond. Men li nan labib la, m ap gade l la nan labib la. Men malgre tout preche ke nou preche, tout pale n pale a moun yo, yo pa vle kwè. Amèn byeneme. Men li devan nou la, klè la, li an anglè, li an kreyòl. Yo pa vle kwè. E pawòl Bondye a di yon peyi va atake yon lòt peyi. E l di, lè w wè sa rive, konnen mwen menm, mwen prè pou mwen vini. Ok, yon peyi va atake yon lòt peyi. An menm tan tou, m ap mande nou pou nou priye pou moun kretyen ki Ukraine yo. Paske gen sèvitè Bondye, gen sèvant, gen sèvant Bondye lòt bò a. E moun sa yo nan mizè la kounye a la, fò nou pa bliye yo, pou nou leve yo nan lapriyè. Sa rache kè m lè m ap gade timoun k ap kriye nan videyo yo, ti bebe k ap rele, moun nan oblije pran lari, a yon trelè nan men li, yon bagay nan men l, li pa konn kote l pral bout. Gen moun se nan basement lan yo rete, tèlman sa pa bon pou yo. Men Labib te deja di nou ke yon peyi va atake yon lòt peyi. Nan, konprann byen. Va gen anpil grangou. Va gen tranblemanntè. Èske n pa gen tranblemanntè ki te fèt lakay nou dènyèman an? Èske pa gen famin, gen grangou? Se pa pawòl Bondye se wi e amèn, byeneme. Pawòl Bondye a sa fè nou rete kote w rete a, o non Bondye w bon. Pawòl Bondye se wi e amèn, pawòl Jezi a se wi e amèn. Vrèman gen anpil tranblemanntè, men gen yon 10 janvye ki te pase oubyen ki te pase lè l te pase a, se te yon pwoblèm. Gen moun aktyèlman la ki rele avèk scar, ki rele avèk bagay sou yo, ki gen moun ki gen yon bout pye, gen moun ki gen yon bout men, gen moun ki pèdi yon fanmi. Chak moun pèdi yon moun nan tranblemanntè ki te fèt Ayiti a. Men tout sa yo se siy ki make lafen an. Men genyen yon bagay, yon bagay chak tan l fèt, chak tan li fèt, amèn, alelouya. Gen yon bagay, malgre w tande gè, Malgre w tande famin, Malgre w tande pèstilans, m poko vin sou pèstilans la avè nou, gen pèstilans la se kowona ak pèstilans lan. Se maladi, plèg, pèstilans la e plèg, se kowona, kowona se yon plèg. Ou wè tout bagay sa yo, men gen yon limit. Chak tan l te rive, Bondye te oblije detwi, wipe out, kraze detwi lemond. Nan tan Noye a, tankou n sot li a, lè l te rive nan limit sa, l te wè l te rive nan limit sa, li te detwi li avèk dlo. Sodòm avèk Gomò, lè yo te rive nan limit sa a, Bondye te detwi yo avèk kisa? Avèk dife, avèk souf. Lapè Bondye avè w. Ke Bondye ouvè lespri ou pou w konprann sa ke m pral di w la. Nan Jenèz 19, vèsè premye a 11, Genesis 19 verse 1 to 11, This I need you to take some time to read when you get home. I need you to take some time to dig into it, and this morning I'm going to show you guys exactly what the Lord is talking about when he says, when I'm coming back, it will be the same as it was in the days of Lot. Maten an, mwen pral esplike nou kòman sa ye lè Jezi di, lè m ap vini an, l ap menm jan nan tan Lo a. De bagay ke m vle nou sonje, lapè Bondye avè w. Byeneme, lapè Bondye avè w. Mwen vle w sonje gen de fwa lemonn detwi. Gen de katastwòf Bondye fè, pou nou di pito. Premye katastwòf la, li kraze li avèk dlo. Gon w rezon ki te fè l kraze l avèk dlo a, m pral wè l avè w. Dezyèm katastwòf la, li boule Sodòm avèk Gomò. Gon w rezon k fè l boule Sodòm avèk Gomò la. Chak tan bagay sa fèt nan figi li, li pa ka wè yo, li di konsa ke l ap retounen. Pawòl nan Lik nou sot li a, se Jezi ki di l ansanm avèk bouch li. Li di konsa ke w ap tande gè, la, nasyon ap leve kont nasyon, youn ap atake lòt, but let me tell you guys something, kite m di nou, bagay sa, lè l rive ankò, m ap parèt sou nou. Paske l te fèt, mwen kraze tè a avèk dlo, Sodòm avèk Gomò fè l, mwen detwi yo. Amèn, alelouya! Sodòm avèk Gomò fè l, mwen detwi yo. Maten an nou pral wè ki bagay li ye. Mwen vle w konnen ki sa l ye ke Senyè a t ap pale. Tan Lo. Ann nou ale nan Jenèz 19 vèsè premye pou n wè sa k te pase nan tan Lo a, lè l di menm sa k te pase nan tan Lo ap pase. Moun kreyòl mwen yo, nou pral ede m la pou nou li ansanm. Fòk nou li l pou nou ka konprann li ansanm. Amèn, alelouya! Vèsè premye. Jenèz 19, vèsè premye. De zanj, n ap li, an nou la. De zanj Bondye yo rive ki kote? Sodòm. Nan ki lè? Nan aswè. Lòt te chita ki kote? Anba pòtay lavil la. Tande bagay la wi. Se Labib m ap li la ansanm avèk nou la. Tout bagay yo se nan Bib la. M pral montre nou sa Jezi di ki rele tan Lo a, men pou ki rezon k fè l te detwi Sodòm avèk Gomò, oke? Nou pral antre ladann pou nou wè. Wè li wè yo. Lè li wè yo, wè li wè yo, li leve al rankontre yo. Lo leve al rankontre de zanj yo. Li bese tèt li jouk atè pou l di yo, bon, li di, Mesye, mwen la pou mwen sèvi nou. Tanpri, vin lakay mwen. De zanj ki ap antre a Sodòm a Gomò. Pou ki rezon k fè zanj sa yo ap antre a Sodòm a Gomò? Paske Letènèl voye kraze Sodòm avèk Gomò, paske inikwite yo, peche ke yo ap fè, come to a level the Lord cannot tolerate it anymore. Peche yo rive nan yon level kote ke Bondye pa kapab tolere peche yo ankò, li di non, l ap voye detwi yo. Fòk mwen di nou, avan mesye sa yo te rive, the Lord pale avèk Abraram tou. Abraram te gentan resevwa yo. Men sa se yon lòt bagay li ye, n ap fokis kounye a nan sa k te pase, pou ki rezon k fè l te detwi yo a. Ann nou li pou nou wè. Li di yo, Vin al lakay mwen. Tanpri vin al lakay mwen. M a ka lave pye nou. N ap lave pye nou paske mesye yo t ap mache pye yo blanch. N a pase nwit lan la. Demen maten, n a leve, n a repran wout nou. Mesye yo reponn, Non, nou pa pral pase nwit la sou laplas la. Nou, non, yo di, non, nou pral pase nwit la sou laplas la. Pou ki rezon k fè lè w wè de mesye sa yo, li di yo pa antre nan vil la? Se nan baryè vil la l rankontre avèk yo, li di yo pa antre. Gon rezon ki fè l di yo pa antre, li kouri di yo antre lakay mwen an. Amèn byeneme! N ap kontinye li pou wè. Ann al nan vèsè 3 pou nou wè. Nou pral wè sa, nou pral wè ki zen ki pase. Vèsè 3, Men, Lò te fòse yo sitèlman y al lakay li avè l. Lò pare yon bon manje pou yo, li fè pen san leven, epi yo fè kisa? Yo manje. Yo pa t ankò kouche. N avè m? N avè m la? Yes. Lè yo pa t ankò kouche, kisa k rive? Lè kisa? Lè mesye lavil Sodòm yo. Mesye, se pou nou tout li l. Lè mesye lavil Sodòm yo, jenn gason avèk ki a? Kou vye tonton. Yo fè kisa? Jenn gason nan vil Sodòm, granmoun kou timoun, ale sènen kay Lò. M ap prezante nou pou ki rezon Bondye kraze Sodòm avèk Gomò avèk dife. E li di, Jezi Kris di a pawòl li, lè tan mwen va tounen an, bagay sa a va genyen l ankò, e se lè sa a l ap rive twòp pou mwen, m ap tounen vin chache nou. Jezi nan pòt la, m pral montre nou. Yo sènen kay la. Tout gason nan vil la te kouri fè kisa? Te kouri vini. De zanj ki parèt bèl gason, bèl zanj, byen pòtra, byen kanpe. Vil Sodòm sa a, tout gason yo kouri vini lakay Lò. Kisa yo vin fè? Kisa yo te vin fè? Ebyen, ann li Labib. Vèsè 5. Yo rele Lòt, yo kanpe deyò a. Yo di Lòt kisa? Konsa, kote mesye. Kote mesye yo? Pase nwit lakay ou a. Ann nou li, ann nou li. Fè kisa? Fè yo soti. Nou pa bezwen pè, se Labib n ap li. Fè yo soti vin jwenn nou. Kouche ak nou. Kanpe la! Tout gason nan vil la, se Labib n ap li la. Se Labib n ap li la. Se bagay sa yo legliz pa pale ki kreye pwoblèm. Se jan de bagay sa yo ke legliz sipoze pale pou fè nou konnen lè nou wè bagay sa yo ap fèt, Kris la rive sou nou. Li l, se la parole de Dieu w ap li, legliz ou pa bezwen pè li l. Kòmanse nan vèsè 5 la ankò. Yo rele Lo. Yo di Lo konsa, Kote mesye ki vin pase nwit lakay ou a, granmoun kou jenn timoun, gason antoure? Fè yo soti vin jwenn nou pou n fè kisa? Pou n kouche ak yo. Sodòm se t on vil pèvèsyon. On vil kote gason kouche avèk gason. Li nan Bib ou a. Men sa yo rele tan Lo. Men sa yo rele tan Lo a. E Bib kreyòl la lage l nan kòtòf kòl lestomak nou jan pou l lage l la. Bib kreyòl la sonnen l nan zòrèy ou jan pou l sonnen l lan. Men ki sa k fè Bondye voye zanj al detwi yo. Paske prensip yo se te ke fè gason pran gason. Vye tenten sa lè l fèt nan prezans Bondye, Bondye di depi w rive nan yon nivo a bagay sa deplore pou l ale, mwen prè pou m vini. Men sa m vle fè w konnen legliz. Bagay sa se yon bagay Bondye pi rayi. M pral montre w sa nan labib la la. Mwen vle fè w konprann ke nan tan Noye, te genyen l, li kraze tè a avèk dlo pou sa l retire tout moun. Avan premye fwa l fè sa, yo retounen ankò sou lo vil Sodòm, Gomò, kèlke vil ki ozalantou yo. Menm jan an, li kraze yo avèk souf dife. Kounye a, m pral ba w prèv. Paske la a, nou pral levanjil pratik. Vèsè 7 la, ki sa Lò di yo? Li di yo konsa, ann nou li ansanm, Tanpri, mezanmi, pa fè kisa? Pa fè kisa? Pa fè bagay sal sa. Pa fè kisa? Bagay sal sa. Alelouya! M pral montre w kòman Lò kòm sèvitè Bondye. Lò kanpe di mwen gen de pitit fi. Kisa tifi m yo genyen? M ap fè kisa? Kreyòl n ap li. Nou mèt fè kisa? Men pa fè kisa? Mwen resevwa yo lakay mwen. Mwen fèt pou m pwoteje yo. Men, Nèg yo di yo, wete kò la. Se moun vini ou ye paske lè w se yon moun ki soti lòt kote ki vin vin Sodòm, men w pa fèt anndan Sodòm. Oke? Nou la avè mwen? Se moun vini ou ye, kisa ou ye atò pou w vin di nou kisa pou nou fè? Sispann fè radòt la. Kanpe la. Ou wè moun sa yo? Slogan yo, se sa sèlman y ap di w. Pa jije m. Se menm pawòl sa a w jwenn. Ou pa gen dwa jije nou. Sou sèl bagay la yo genyen. Fò m di mo yo, se sa yo ye. Levanjil n ap preche. M ap esplike nou byen. Ou wè pwoblèm nou genyen? Yo pa pale pawòl sa yo, nou pa pale pawòl sa yo ak timoun nou. Dènyèman, pandan m ap fè rechèch, m pa gen tan pou m preche mesaj sa la pou nou, pou m pale avè nou. Ou konnen sa yo fè? Ou konn depi nan high school, nan antre nan plante avè w. Lè Jezi di nan tan Lo a yo t ap plante. Depi nan kindergarten, yo aprann ti gason renmen ti gason kounye a. Yo aprann ti fi renmen ti fi. Ou konn sa yo fè? Yo fè yo fè yon lèt damou. Ansanm. Pou voye ba yon ti gason parèy ou, voye ba yon ti fi parèy ou. Ou menm ou gen ti pitit ou w ap leve, pa edike l ou pa gentan konnen. Mwen chita mwen gade y ap filme moun yo k ap fè jenn ti bebe nan kindergarten, w ap ekri yon lèt damou voye ba yon gason parèy ou pou w di l ou renmen l, eksprime santiman w avè l. Ti fi a, ou p ap ekri l a sèks opoze a non, w ap ekri l a menm sèks la. Ou konn kisa yo rele sa? Se sa yo rele plante a y ap fè la. Yo plante yon grenn andedan timoun nan pou timoun nan grandi avè l, pou timoun nan vin tonbe nan tenten. Èske n avè m, byeneme? Amèn. Èske n ap konprann? Se nan Labib nou ye la. Èske nou avèk mwen, byeneme m yo? Èske yo plante li? Se sa k fè moun sa yo, depi w tande y ap pale, yo di w konsa ke pa jije m. Men l la. Kisa w te ye atò pou w vin di nou kisa pou nou fè? Pou nou fè. Sispann fè radòt la. Sispann fè radòt la anvan nou pa fè ou. Fè ou mal pase yo. Yo di nou si w pa retire kò w n ap fè kadejak sou ou pi mal pase nèg gang nan lakay ou. Lè zanj bon sa ou tande a, yo bourade lo epi pwoche pou yo defonse pòt la, nèg yo fin debòde, yo di fò y al pran jenn gason sa yo. E pa yon sèl non, yon gwoup. De zanj yo men sa yo fè. De mesye sa yo ki te andedan, yo lonje men yo, yo rale Lo antre anndan. Epi lè yo fin rale Lo antre anndan, yo fèmen kisa? Yo fèmen pòt la. Lè fini yo vegle je yo. Yo vegle je yo. Amen alelouya. Tout mesye ki te devan pòt kay la, depi piti jouk ka pi gran, se konsa mesye yo t ap vire tounen adwat agoch, yo pa t ka jwenn kote pòt kay la ye. Zanj Bondye rann yo blind, they could not find the door. Zanj Bondye fè yo avèg, yo pa t ka jwenn pòt la, se sa ki te sove yo. Si w al nan go ma nou depanse kòb nou la n ale men kòb men kisa n ap wè men li men kisa l tounen m ap prezante w la kounye a Gomò men Gomò Labib di li detwi li e lè l detwi l la li detwi li yon fason menm pou zèb pa leve la. Lapè Bondye avèk ou byeneme. Bondye beni w. Se levanjil nap preche. Nap vle fè w konnen gon seri de pawòl, yon seri de bagay lè w wè l rive ou nan dènye tan. Edike pitit ou. Edike fanmi w. Sa se Gomò. Men Gomò toujou. Ok, se konsa l ye sann. La a, m ap prezante nou ti lòt ti vil ki ozalantou yo. Ou wè sa a? Sa se Zeboyim k anlè a, sa se Adma, sa se Gomò, sa se Sodòm, epi sa se Zoar. Sa m vle fè nou konprann, nan Zoar, vil sa a ki anba a la a, sa se nan satelit la ki fè foto sa a konsa pou ou. Byeneme, Place la li la, tout bagay yo la menm jan, tout prèv yo la menm jan. Konprann byen, lè zanj yo vini pou y al lage dife yo, fè dife yo desann pou tiye vil la, Lo di nèg yo, yo di Lo, soti, retire kò w la paske nou pral detwi siti a. Lo vin ap fè ti retisans. Èske nou konnen zanj Bondye yo se pran yo pran Lo nan men ni li ni madanm nan pou yo trennen yo mete yo deyò? Lè yo fin tire l, yo mete l deyò, Lòt di, mesye, m avanse nan laj, wi. Nou di m pou m al nan mòn nan, m p ap gentan rive nan mòn nan. Èske m ka rive Zoa, yon ti siti ki tou pre a? Yo ta sipoze pou yo detwi Zoa a lepòk la la. Yo di, enben, oke, rive Zoar, but listen, mwen pa ka fè anyen. Zanj Bondye di, m pa ka fè anyen paske ou menm ki jis, ou la. Paske ou menm ki jis ki la a, mwen poko ka detwi vil sa a. Lè Lò deplase l ale, amèn, alelouya, li mache, li rive la a, nan Zoar, Then dife soti rive tonbe. Aprè Lo te vin kite Zoar, li te ale nan montay la. Then Zoar te vin pase bagay pa l tou. Men sa yo rele souf la ki tonbe a. Men sa Bondye te fè sot tonbe a. E sa yo rele souf. Jenèz 19, vèsè 24. Ou wè sa l di la a? Lè sa a, Senyè a te fè yon sèl lapli souf ak dife soti nan syèl la tonbe sou Sodòm ak Gomò, wi, se Senyè a menm ki te fè sa. Bagay sa a yo rele l souf. Se li menm ki soti sot nan syèl la ki vini avèk dife ladan l ki tonbe. Lè l soti avèk dife ladan l tonbe, kote l tonbe a li konsome l, li boule yo. Kay boule, moun tonbe, tout moun boule. Lè souf ap boule, li boule anpil. Sot tonbe li boule li di li boule men kòman li ye tout vil sodòm chaje yo men wè wè foto sa map montre w la tout vil la genyen yo ladann yo konnen sa te fèt yo konnen siti a te boule Moyiz pale de sa Moyiz di they will exclaim the whole land is devastated by sulfur and salt. It is a wasteland with nothing planted and nothing growing. Moyiz t ap konpare, li di, Not even a blade of grass, it is like the city of Sodom and Gomorrah, Admah and Zeboiim, which the Lord destroyed in an instant. M sot montre nou la, pa gon grenn ti zèb ki pouse. Moyiz pale de destriksyon an. Moyiz pale de sa. Li di, Ya wè tout peyi yo kouvri anba souf ak sèl, tout tè a boule. Lè sa a, moun p ap ka simen anyen nan tè a, ankenn plant p ap ka panse pran ladan li. Pa gen plant ki ka monte nan Sodòm ak Gomò kounye a la. Se sann, se sann, pa gen anyen ki ka monte ladan l. Peyi sa a va tankou lavil Sodòm ak Gomò, tankou lavil Adma a Zeboyim, lòt ti vil sou kote yo, yo te kraze yo tou. Lavil Senyè a te detwi nèt la anba kòlè li. Jeremi pale de sa k te pase nan Sodòm ak Gomò a tou. Nan Jeremi 49, nan vèsè 18, It will be like the destruction of Sodom and Gomorrah and their neighboring.